Maten an, konbyen nan nou ki santi nou swaf prezans Bondye? Konbyen nan nou ki gen lontan depi yo pèdi vokasyon yo? E mwen vin di w maten an, Bondye gen enterè l nan ou. Konbyen nan nou ki pèdi alelouya yo lontan? Ou menm ki reyalize Senyè a se sèl esperans ou. Ou menm ki reyalize Senyè a se li menm ki sèl defans ou. Konbyen nan nou ki gen lontan depi yo pa gen menm devouman ke yo te gen avan? Konbyen nan nou ki santi ke yo tyèd, y ap mennen yon vi klopi klopan, y ap mennen yon lavi lakay Senyè a konsa konsa? Jodi a yo enterese, demen yo pa enterese. E mwen vin di w maten an, Senyè a gen enterè l nan ou. Li prè, li prè pou l rechaje batri w. Li prè pou l remonte moral ou. Li prè pou li padone w de tout fot ou yo. Ou menm ki rekonèt ke ou pa gen menm amou w te genyen avan pou levanjil, ou pa gen menm amou w te genyen pou prezans Bondye, ou menm ki te responsab tach ou, Senyè Jezi vle fè w konnen ke l gen enterè l nan ou. Vini, tounen, tounen reprann plas ou. Lè a rive, lè a rive pou don yo distribiye. Lè a rive pou legliz la anlve. Senyè a, l ap chèche w lontan, l ap rele w lontan, l ap frape pòt ou lontan. Louvri ba li rantre konsa, li va manje avè w, li va manje avè w, li va bwè avè w. Mande Bondye maten an yon touche espesyal. Mande Bondye maten an yon touche espesyal. Mande Bondye maten an pou l fikse yon rega espesyal vè ou menm. Mande Bondye maten an. Mande Bondye maten an pou l vin soutni w, vin soulaje w. Paske li fidèl nan pawòl li. Celui qui a fait la promesse est fidèle. Son nom est Jésus. Son nom est le Dieu Tout-Puissant, le Créateur de toutes choses, qui seul fait des prodiges. Maten an, ou menm ki santi ke ou pa gen menm, alelouya, ou menm ki reyalize ou pa gen menm apresyasyon ou te gen avan pou travay Bondye a, alelouya, Senyè a vle fè w konnen l gen enterè l nan ou. Nou rive nan yon tan kote pou n ap chache fas beni l. Nou rive nan yon tan kote pou n ap enplore non li, pou n ap salmodye non l nan dimansyon wayòm nan. Mwen vin di w, mande Bondye yon touche. Mande Bondye pou l ba w yon touche espesyal. Mande Bondye pou l fikse yon rega espesyal vè ou menm. Paske l fidèl. Li fidèl nan pawòl li. Li fidèl nan sa l di. Sa bouch li di, se men l ki fè swivi. O, o, ou gen lontan, ou te konn dirije trè byen. Depi lè ke ou vin fè rankont avèk moun sa, ou pa gen menm zèl la ankò. Ou pa genyen l, Bondye vle repwomote w ankò. Bondye vle remete w sou pye w ankò. Bondye vle kanpe pou ou. Bondye vle itilize w ankò. Paske w te enpòtan. Ou te enpòtan pou li. Li te pran plezi, alelouya, nan kantik w ap ofri ak li menm yo. Li te pran plezi nan mesaj w ap ofri yo. Li te jwenn ou pou te pase atravè kanal ou, pou te nouri pèp li a, pou te pote de konsèy, pou te pote de mo dankourajman, de mo de rekonfò avèk pèp li a. Bondye, li vle repwomote w ankò. Maten an mwen vin di w, mande Bondye yon touche, paske l gen enterè l nan ou. Pa dekouraje, ou menm k ap pèsevere. Pa dekouraje, ou menm ki rankontre ak anpil difikilte. Pa dekouraje, ou menm ki pa wè desann, ki pa wè monte. Pa dekouraje, Senyè a okouran, li pral pale. Senyè a okouran, l ap pran nòt, li pral pale. Menm lè w wè gwo van yo, move van yo ap vante, menm lè w wè, alelouya, move van yo ap sakaje w, pa dekouraje, rete fidèl, kontinye fè Bondye konfyans, l ap touche w nan maladi w la, l ap fè w, l ap ba w vizit espesyal nan maladi w la, nan bezwen w yo, nan sa w ap andire yo. Konsa, mande li pou l ba w yon touche espesyal, mande pou l ba w yon dezyèm touche, mande pou l touche w espesyal, paske pawòl la di les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, les compassions ne sont pas à leur terme, elles se renouvellent chaque matin. Wi, bonte li ak konpasyon li pa chanje. Li gen menm kapasite a, li gen menm pouvwa, li gen menm otorite a, li gen menm pisans lan. Menm jan l te konn aji nan tan ansyen yo, menm jan l te konn aji pou lòt sèvitè yo, e konsa l ka aji pou ou tou. Li gen menm kapasite a. Alelouya. Konsa, mande Bondye yon touche. Mande Bondye yon touche. Mande Bondye pou l vin an èd ak ou menm. Mande Bondye pou l fè w gras pou w reprann plas ou ankò. Depi lè w te rankontre avèk mesye sa a, ou gentan dekonekte. Depi lè w te rankontre avèk dam sa a, ou gentan deploge. Ou pa ka dirije ankò, ou pa ka mennen pèp la ankò, ou pa ka ponktyèl ankò. Depi lè w te fin jwenn ak pitit sa, men kòman ènmi an travay pou l retire w lakay Bondye. Se kòmsi l ba w responsablite, l ba w chaj ou, li ba w travay pou fè. Fòk se anyen w pa gen pou fè, ou ba l pwoblèm. Mwen vin di w, mande Bondye yon touche, menm ki santi nanm ou sèch, ki bezwen, alelouya, ki bezwen lwil, menm ki santi, alelouya, alelouya.